Bonjou, bonswa YouTube, sa k ap fèt, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi a, avan tou m konnen nou gen lontan nou pa wè m, nou te anvi wè m, timoun, mwen la an chè e an os. Nou ap travay sou pwojè, nou gen anpil pwojè ki ap vini, fòk nou fè preparasyon, n ap prepare n pou sa. Guys, mwen vin pote yon bèl nouvèl pou nou. Nouvèl jodi an se kouri ale al abòne ansanm avèk chanèl Alfonso Classico. Alfonso Classico ki genyen feyton, bèl feyton k ap dewoule sou chanèl li an. M ap mande nou silvouplè guys, nou menm ki poko abòne ansanm avè l, nou menm ki poko fè konesans ansanm avèk chanèl li an, m ap mande nou silvouplè, ale, ale, ale kouri al abòne ansanm avèk chanèl li an, nou p ap regrèt timoun. Chanèl lan rele Alfonso Classico. Alfonso Classico Official, ok? Alfonso Classico Official. Silvouplè timoun, ale silvouplè guys, silvouplè cheri doudou m yo, ale al abòne ansanm avèk chanèl li a, paske li genyen bèl feyton sou li, li genyen yon bèl feyton la ki gen pou sòti. Ok timoun, kouri nou kouri nou kouri nou kouri, ale al abòne ansanm avèk chanèl li an timoun. Mwen di nou mèsi davans paske nou pral fè sa pou mwen, paske nou pral abòne ansanm avèk chanèl Alfonso Classico Official. Mwen konte sou nou, mwen di nou mèsi davans paske nou pral sipòte l pou mwen. Pa bliye, lè nou rive anba videyo l yo, like, kòmante, subscribe ansanm avèk chanèl lan, kòmante di se Loud ki voye nou. Timoun, nou p ap regrèt. Nou p ap regrèt. Gen anpil bèl talan, gen anpil moun ki gen talan, men ki pa vrèman gen moun k ap swiv yo vre guys. Li gen bèl feyton sou chanèl li an, bèl feyton ki vrèman enteresan guys. Mwen menm m konn sa ki bon. Si m di nou li bon, konnen li bon vre guys. Tanpri, ale sipòte l pou mwen. Pa bliye ekri nan kòmantè a, di se Loud and Willy ki voye nou guys. Mwen renmen nou anpil, mwen konte sou prezans nou, mwen kwè ke n ap fè sa pou mwen. Mwen renmen nou anpil, n ap wè yon pwochèn fwa nan yon lòt videyo guys. Nou ap vini, nou ap vini, nou p ap lage chanèl la, nou ap vini, nou ap goumen ansanm avèk abòne yo pou nou wè si nou ta fè nonb de abòne yo mande yo, kounya pou nou ka al travay pou lè a guys. Mwen konte sou nou, mwen renmen nou anpil guys. I love you, bye bye!